Tiye Nina Maïcha. E m di l ankò, m ap tiye Nina Maïcha. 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 Paske fò m bay yon egzanp sou Facebook la. Paske twòp moun pale kaka ak dyòl yo. M pa manbo. M s on pretrès. Mwen 9 fwa anlè tèt on manbo. Mwen 9 fwa anlè tèt on oungan. E apati de demen, ou wè sosyete maj, sosyete sòsyè m yo, sosyete ke m ap mache an Afrik yo, yo tout pral lage nan bounda Maïcha. Hello tout moun, byenveni ankò sou chanèl Minerve Actualité. Sou chanèl sa wap jwenn tout aktyalite ki ap dewoule sou entènèt la. Jan nou sot gade e tande nan kòmansman videyo a kote pretrès isi fè nou konnen ke li ap tiye Nina Maïcha. Pretrès isi avèk Nina Maïcha moun sa yo yo te konn pale, te rive yon lè ke Nina Maïcha te moute live li pat pale byen de grann pretrès la avèk manmann. Pretrès la te arive fache, li te fè konnen ke li ap tiye Nina Maïcha. Pretrès la te fè konnen pou li padone Nina Maïcha, fòk Nina moute live pou li mande l eskiz an piblik. Nina Maïcha li te arive moute live epi li te ekri kèlke ti mo pou l te mande pretrès la padon. Mwen pral fè yon rezime pou nou, ou menm ki anvi li pòs Nina Maïcha te fè a, just mete videyo a sou poz pou w ka li l. Nina Maïcha te mande grann avèk manman pretrès la padon. Li te fè pretrès la konnen ke li gen yon pitit gason, li pa gen moun pou l kite l, li poko ka mouri. E li te tou fè pretrès la konnen ke bagay sa yo tou fini la. Li bliye non pretrès la, pretrès la dwe bliye non l tou. Li te fin mande pretrès la padon, li te fè pretrès la konnen pou l te mande l padon tou, men pretrès la pa t fè sa. Nan fen semèn nan la timoun, bri ap kouri fè nou konnen ke Nina Maïcha mouri. Ebyen ki sa k pase? Pretrès la li moute live, li fè nou konnen ke se li menm ki touye Nina Maïcha. Mwen pral fè nou tande jan li t ap pale. Parèt la mwen di nou konsa. Premye moun kap mouri sou Facebook la map pete fyèl li. M pa manje pwa m pap ka kaka pwa. Nina Maïcha rete on jou m pa konn si kisa t te pran l. Li antre anndan manman manman m ki mouri. Jou ki te fè manman m 1 an li mouri a Nina Maïcha rete san ke m pa fè l anyen. Li trete manman m de bouzen. Li trete manman m de kaka santi kaka. M t ap sipliye l, m ap di l fè kite sa. Aprè l janbe nan granmè m. M te joure granmè m, bouzen santi. On granmè m, on israelyèn ki pa menm ayisyèn. Ki fèt ak Tibéryad an Israël. Pi gwo kabalis ke Israël te genyen, lè granmè m mouri, ou gen 16 prezidan ki deplase al nan antèman granmè m. M pa di w anyen. Kounye w janbe nan pitit fi m ki gen 7 tan, 11 an, ou pèmèt ou rele yo bouzen. Ala frekan w frekan. Jou w te di sa, li te 15 è. Ou rale bib ou, malgre m te bliye w wi, ou rale bib ou, ou tann 10 jou aprè, ou rale bib ou. Ou di w pral chire bib ou 7 fwa nan chak kafou pou mwen. M pa pran menas alalejè mwen menm, oke? M pa pran menas alalejè. Atansyon! Ou di, ou fon live, ou pral chire bib la 7 fwa nan 7 kafou. M di, anhan! Padone m te padone w la, m te kite ti tras pousyè a, m tounen nan kafou a, m ranmase pousyè a, m mennen l lakay mwen. E tout moun ka di w, menm kaptenn zen, li t ap swiv bagay la byen. Jou sa a, ou te rale bib la, ou t al chire l 7 fwa nan kafou, m pa konn sa w t al fè. Kisa m te ekri w jou sa a, tout moun te wè l. M te di aswè a m ap voye w lopital. Menm jou swa a, katrèdtan aprè w pa t al lopital. M te kòmanse padone w ankò paske m gen yon bon kè. Ou leve nan mouda m ankò. Ou akize m ke m t al fè maji pou ou. E m potko fè maji pou ou non, m t ap sonde w, piske w di w se levanjil. Mwen te di w, m te ekri levanjil visiz dyab. Pi presizeman, m te ekri levanjil visiz pandemonyòm. Mwen te di w si w se levanjil, m p ap ka manyen w. M di w si w pa levanjil, se nan kaka w ap pase kreyatè a, m ap manje w. Se sa m te ekri w. E tout achiv yo la. Tout moun ka pran achiv yo, poste yo. Jou swa m te fè w wè m voye w katrèdtan aprè nan lopital. Aprè lè w vin fè frekansite ankò, m ba w vag. Aprè w fon live sou YouTube w al poste l. Se lè sa w fè plim leve sou do koko m. Ok? Lè m wè w fè sa kounye a m di non. Kisa m te di w? M te ekri sou live ankò, m te ekri pòs. Anpil moun ap ba w pòs la. Tout pòs yo la, anpil moun gen pòs yo. Ou konn se sa nou ye. Sa sèlman n ap fè. Poste bagay, al poste pou moun pou fè zen. W ap jwenn pòs la. N ap jwenn pòs la. Mwen te ekri avan m pete fyèl ou. M gen pou m fè kò fè maling. Kisa w te genyen pandan w te lopital la? Maling pa t leve sou ou, pa t ap fè videyo pou wè maling leve sou ou? Aprè m ba w vag. Mwen di w konvèti! Ou rele m nan telefòn, m gen mesaj yo la demen m ap poste oubyen aswè a si nou vle m ap poste yo. Ou di m wi ou anbrase Letènèl. M di oke. M di w, lè w rive lakay ou jete depi se kaka w konn mete sou ou pou abiye toutouni, ranmase Bondye pou w vrèman. Ou di m wi w ap fè l. Mwen te di w si w pa fè l, menm kwayans lan w genyen w ap pase kreyatè a nan kaka, m ap tounen l kontre w, m pete fyèl ou. Se sa m te di w. M pa janm voye wòch kache men. M mouri deja. M pa moun ki travay pou paradi mwen. M gen bon kè se vre. Men lè m lage nan mouda w m lage tout bon. Mwen te di w ankò. Fè respè w. Ou kontinye. Menm lè w lopital la w lè w mennen m. Se dènye erè w te fè a. Sa vle di m ba w 8 chans. Nevyèm nan m pran w. Ok? Epi that's it. M ap tann fanmi w. M ap tann zanmi w. Konabè w. Tout sa w genyen. Do koko pretrès la laj. Dayè nou wè lajè fèy krèk mwen m laj. Pa travay pou paradi. Lè m rankontre avèk vagabòn. Fo levanjil. Ok? Mwen te di w sa. Bliye m, mwen te di w bliye m. M t ap bliye w. Men malgre tout avètisman m, ou tounen nan lopital la, ou sot yon kaka sou mwen ankò. Alò, Otèp, Nina Maïcha, rest in peace. N a wè yon jou kanmenm. Ok? M ap mouri tou wi. Enhen. Men avan m mouri m ap pral anpil dèyè m. Paske nou soumoun twòp sou Facebook. Jwe pitit moun bouzen, di pitit moun kaka, fè pitit moun twomatize. Cheri m pap pran chans, pa pran chans avè m. Pa pran chans avè m. M pa anmède moun, pa vin anmède m. Shalom.